Dènyè, kisa m te di w? M pap kite l sou m. Dènyè fwa w ap fè yon bagay. Sa vle di eta sa w te ye la? Se pa tout fwa non brother. Kle a nan men manzè pou li ye wi. So nou yo de ka viv nan kay apa. Non li pa ka pa li pa ka nan men lòt moun non. Pandan m ale kote Rose la, m wè Rose. Kounye a lè m ap, n ap pale, n ap pale, li arive di m papa Tcheki mouri. Lè m poze l kesyon kòman l fè mouri, li fè m konnen ke se Tcheki ki touye papa l. Ale. Bonswa. Kiyès sa silvouplè? Ah tout sa pa bezwen. Se papa Kenley? Wi se pa Kenley. Ok. M jis rele w la pou m di w se Tcheki ki tiye papa w. Se ta pandan m sot nan wout la talè a la, m sot resevwa yon apèl. Epi sa m tande nan apèl la se jis yon moun di m ke se sè m nan ki tiye papa m. Sè w la ki touye papa w? Wi se sa. Ou pa wont pwòp moun ki mete w sou tè a wale w retire vi a? Ou pa wont kòman gade. Kisa w di la pa kenle mwen menm retire. Konnen depi w bezwen fòs isi. Ou rive lwen. Wè, paske m bezwen. Yon travay m bezwen ba w fè pou mwen la. Yon frè m gen k ap ban m dezòd, so m bezwen pou mete atè. M te konnen se sè m nan ki tiye papa m mesye. Pran kou. Yo! M doute anpil de manzè. Eben, eskize tou wi, ou konnen rezon ki rann. 100 goud sa w ban m la, se jou w achte. Kòman ou ka esplike m sa, m pa twò konprann non. Sa vle di pa gen kenn konfli antre ou menm avèk gran sè w la? Non, non, ti pwoblèm, wè, sèt, m te di w sa, non, ti pwoblèm. Piti men m panse sa pran je de jou an jou, ou konprann. Ou mèt kenbe. Ou mèt pran. Yon ti pawòl m ap ba w men. M kwè rat yo toujou di kay kay la. Se rat kay la k ap manje l. Verifye pay kay w la tande. Pou wè si l pa kòmanse manje. E ou menm nan, e pa m ba w yon misyon kite dife lakay la? Kisa m te di w? M pa di w pou se ban m demi jounen pou m kite kay la pandan se tan ou menm m ba w 15 minit? E ou pa ouvri bouch ou reponn mwen. Sa vle di m te fin ba w kòb an men pou te pou te manje ki fè m te ba w li oubyen? Poukisa m te ba w li? E a yon misyon m te ba w fè pou mwen, m pa di w konsa pa kite dife lakay la?